Mesye, pa okipe fanm k ap di yo pa renmen nèg ki vakabon tande. Nou mèt al di Richard di manti. Fanm just pa renmen lè nèg la vakabon, li pale anpil, lè l fin fè yon bagay, l ap mache di sa. Men fanm renmen lè nèg fè eksperyans nan fanm deja. Mesye, bagay la trè senp e nou k ap konplike l. An pasan mesye, m pa di nou piga n bay fanm kòb. M pa di nou lanmou mache san lajan. Men mesye, asire ke n ap bay fi an kòb, asire ke nou toujou fè moun nan santi l enpòtan, paske ap toujou gon ti grenn malalfa ki pral sere lapawòl pou ou. Sa vle di pa tout fanm w ap ka kenbe menm sèlman a lajan. Ann ale mesye. Jodi a la m pral ban nou yon bèl grenn pawòl nou kapab di yon fi but pou n fè fi an santi ke li enpòtan e vin dirèk. Pafwa fanm yo renmen lè nèg la vin dirèk ansanm avè yo. E an pasan, m fè ti chante pou B. Ok. E pa egzanp, ou anfas ti nana, so ou pa yon timid. Ou pral ba l yon pawòl ke ou pral fè l santi ke ou se yon nèg ki dirèk. Menm lè ou se yon nèg ki timid, w ap djòl di l sa konsa. Pafwa emosyon ki pi pwofon yo souvan eksprime atravè fason ki pi senp. M gen lenpresyon pase pa mil chemen pa nesesè. Donk, Neyou, m renmen w. Damn, man! Yo, misye, pa di Shaby sa. Mesye, ann kanpe la, ann kanpe la, ok? Paske mwen si m pa kanpe. Snake.